Kòman nou ye? M salye nou tout alawonnbadè. Mezanmi, jodi a m santi m kontan, m santi m gon fòs pou atis sa a ke nou vini pou nou mete respè devan non l. E se avèk anpil fyète, avèk anpil kouraj pou nou vin remèsye atis sa. Sonje m di nou, nou menm pa bò isi, nou pa tann se lè moun nan mouri pou nou vin di y mèsi pou je nou l ap kale nan sosyete a. Enben zanmanm, li pa lòt atis. Se John Steve Brunache. Sa s on gwo kokennchenn atis. S on atis mwen koube m byen ba devan y pou m mete respè ak tout fòs, tout fyète pou m di y mèsi pou je nou y t ap eseye kale, men malgre sa nou menm jenerasyon sa a, nou pa konprann travay ke y te konn ap fè. Enben, mwen menm, nou menm nan Vin Di m, nou chwazi pou nou di Steve Brunache mèsi. Yon gwoup atis, yon gwoup sanba, leve maten yo pran lari. Anpil moun poko janm ka konprann travay sa k ap fèt la. Jis kounya, pèp la mantalite yo poko janm ka louvri. Nou poko janm ka chanje lespri nou. Nou toujou panse tout bagay se kò fizik, men lespri nou rete anchene. M pa menm kwè mizik la te soti an 2004 non. Lè on nèg gentan, lè on nèg fon mizik nan yon tan pou yon lòt jenerasyon ka pote on chanjman, sa e pa jwèt sa ye non. A vle di, miche son nèg ki sipoze kanpe, pa fè mizik, epi kite jenerasyon ap tande mizik la pou yo pote chanjman yo gen pou yo pote a. Lè on atis kanpe i fon prediksyon atravè mizik, sa vle di gen anpil malè n te ka evite wi. Si n ap pote atansyon nan sa nou menm k ap viv an Ayiti, nou menm pèp ayisyen. Gen anpil malè n te ka evite k rive peyi a. Sa vle di pwoblèm peyi Dayiti non sèlman se Ayisyen k pou rezoud li, e yon lòt bagay ankò, nou ka jwenn solisyon yo atravè mizik. Paske gen de atis k ap chante, yo pa chante pou chante. Yo pa chante pou chante, yo tou di nou men sa k gen pou rive wi nan tèl jenerasyon. Men si n pote atansyon nou ka rezoud pwoblèm nan. N ap kontinye di w mèsi pou libète mantal sa a ke mizik w yo ap kontinye mete pou nou. N ap kontinye di w mèsi pou libète mantal sa a ke w t ap ban nou atravè mizik. Menm si nou tout pa konprann, men sa k konprann, se sa k fè nou menm, nou koube n byen ba devan w pou nou di w mèsi. Mèsi Steve Brunache. Zanmanm, rann nou yon sèvis, abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn lòt atis ke nou gen pou nou mete respè devan non y. Se pa pou sèlman jodi a, se pou tout tan ak pou tout tan. Amèn.